Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa, m ap montre nou kòman pou nou sere tout account, tout kont nou genyen, modpas, email nou, modpas Facebook, modpas Instagram, email nou, paske pafwa nou konn bliye yo, epi se yon lòt kont nou vin kreye pou nou ka refè, pou nou sonje tout aplikasyon sa yo. Jis jodi a m ap montre nou yon aplikasyon pou sere tout account ou a tout modpas ou. Ok? Ou prale sou Play Store. Men ni, li rele My Password aplikasyon. W ap fin enstale l epi w ap ouvri l. Ok, lè l fin ouvri, li mande w yon pin, yon kòd sekrè. Yon kòd sekrè pou moun pa al ladan l, se ou menm sèlman k ap konnen l. Pa egzanp, n ap fè yon kòd sekrè. Pa egzanp, n ap klike 1, 1, 1, 1. Yon egzanp wi. Sa se kòd sekrè m. Ok. Epi n al nan ti flèch la la, ti flèch ble a. Klike sou li. Yo di w reeseye mete yon lòt ankò. Menm nan wi, w ap remete menm nan. 1, 1, 1, 1. Pou w pa janm bliye l. Depi w bliye l, w ap bliye tout account ou, tout modpas ou tou. Epi w klike. Men ni. Kounye a la, li parèt konsa. Pa egzanp, nou pral sere yon email a tout modpas nou. N ap klike sou 3 ti pwen an. Ok. N ap klike, non. Sorry, n ap pral la nan ti wouj, nan sa, nan ti plis la. Klike sou li, men ni. Pa egzanp, yo di w tit. Yon egzanp, sa se, nou pral mete account Facebook. Nou di tit, nou mete Facebook kòm tit. Pou n pa bliye, Facebook. Ok, men Facebook, kounye a account Facebook la. Account Facebook la se email ou te fè Facebook la. Ou sere l la. Pa egzanp, nou gen dwa ekri Mami Cool @gmail.com, pwen com. Ok, sa se account Facebook mwen. Yon egzanp, nou menm n ap met pa nou, epi username nou, non w gen sou Facebook la, e nou, n ap mete pa egzanp, Vibe, tout kòdone yo nèt. Epi kounye a w ap met modpas ou te fè pou Facebook la. Modpas ou te fè pou Facebook la, n ap rele l, pa egzanp, n ap rele l Jean. Jean 28, Jean 23. Wè, sa se pas, ou si w gen yon website, ou ka met website la la, si w vle kite yon nòt, konprann, w ap mete, sa a se kont Facebook mwen. Sa a se kòdone, kòdone Facebook. Men ni, wè l, epi ou save li. Men ni, ou save li. Sa vle di la, sa a pa ka pèdi, menm si telefòn nan ta pèdi, si moun pèdi, jou ou gen yon telefòn ankò, ou gen yon telefòn, ou gen yon sim, ou tounen, ou down, ou telechaje aplikasyon sa a ki rele My Password, epi ou sonje modpas la yo te mande w pou w antre sou li a, depi w nèk mete l, pa gen bliye, w ap jwenn tout modpas ou, account ou, pou sere la, w ap jwenn tout, ok? Pa egzanp, nou tounen back, m ap tounen back, m ap tounen back nèt. Men ni, ok? Pou nou ouvè l, nou ouvè l. Konsa l ap prezante. Kounye a w ap sonje modpas yo te mande w la. Sa se ou t konnen. Pa m nan se te 1, 1, 1, 1, 1, 1. Wè, li ouvè. Epi, men ni. Men ni, sa se la ou ka sere. tout moun ki renmen bliye yo. Se la ou ka sere tout account ou, a tout modpas ou, a tout ti nòt ou la. E kòmsi se yon ti liv. Ou gen kle w sou li, moun pa ka moute ladan l. Ou sere tout ti afè w la si nou pa gen tèt mezanmi. Se la ou ka fè tout ti aktivite w nèt. Ok, m swete nou konprann videyo a, nou apresye l, pa bliye like, abòne a chanèl la, chak videyo m mete, n ap premye moun k ap wè. Epi si gen kesyon, pa ezite poze kesyon nan kòmantè yo. M swete nou konprann e nou renmen ti videyo sa a. E a la pwochèn. Bye bye.